Se vre Ayiti kalifye pou koup di mond, men kisa nou pral fè a Brezil avèk Ajantin nou fè vi nou ap chofe a. An an, sa n te panse? Nou te janm fanatik Brezil avèk Ajantin vre? Nou pa t janm fanatik yo non, non. E nèg yo nou t ap tann, nou t ap tann nèg yo, nou oblije apiye sou kèk vye epòl ki egziste. Nou te janm fanatik nèg yo? Enben Brezil kite n kwaze avèk ou non. Kite n, Ajantin kite n kwaze avèk ou. Kit nèg kite n kwaze avèk ou Cristiano Ronaldo nan Pòtigal. E lè sa w pral konnen kot Ayisyen trèt. Wè jan m di Ayisyen trèt, e lè sa w pral konnen kot moun trèt. Nou konn ki kote n te konnen nou. Nou te nan batay de Vètyè, non nou site. Nou te nan listwa, nou te ede moun. Nou la, nou la, nou la, n ap fè ti sesi, ti sela, men e fanatik Ayiti n te toujou ye wi. Ah bon, nou te, e kou nou, kou nou pral konn kout Ayisyen e kou do de bò. E kou nou pral konnen. Ah bon? Oh, pandan ke n ap chofe ti lòt ti ekip, pandan ke nou menm, nou wè n poko kapab kòmsi pran ye la, nou fon fason, nou fon fason pou n antann nou avèk nou. Enben Messi kite n kwaze w, kite n met men sou w, nou pap fè w anyen non Pòtigal. Brezil nou pap fè w anyen, Vinicius nou pap fè w anyen, nèg kite n kwaze w sèlman w pral konn yon bagay. Yamal nan Espay la, ou mèt kite n kwaze w. E lè sa w pral wè Ayisyen pa t janm konn Real Madrid, yo pa t konn janm gen rekonesans de ekip sa yo vrèman vre, yo pa t janm konn Barcelone. Se lè sa w pral konn jòj. Kite n met men sou nou. Nou te janm fanatik lòt ekip, ou kwè fanatik Ayiti n ye.